Hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Sa se mwen menm ki pral fè bannann peze avèk pikliz ak chicken wings. Epi l ap rache zonyon an, epi li pral rache piman dous lan tou guys. Li rache li. Wè sa, li pral rache piman dous lan guys. Men zonyon anpil tou. Epi, li pran yon lòt ankò. Li rache l. Apre sa, li gentan fin fè tout bagay yo. Li mete yo nan yon bòl. Epi, apre sa, li souke li. Li souke l. Apre sa, li pral mete yon bon ti piman ladan l. Li pral pile bon ti piman. Epi, li pile l, pile l, pile l. Apre sa, li pral vide l ladan l. Mete yon ti magi. Yon ti kal tou piti. Nou konnen nou pa dwe manje magi, li pa bon pou sante. Epi, li pile li avè l. Li pile tout. Depi bagay sa vole nan jou la. Franchman. Epi, li pran pilon an, li mete l nan bòl la. Apre sa, li pran kiyè. Li bay piman an. Apre sa, li pral brase li. Bon brase a. Epi, pike! Bon ti sitwon ladan l. Bagay la tèlman bon, guys. Lè w pa gen zonyon, ou mete yon ti sitwon. But se zoranj si ki meyè. Se li k ap bay pi bon gou. Donk, si w pa gen zoranj si, ou ka mete yon ti sitwon. Li byen brase li. Apre sa, men chodyè a cho anpil. Epi, manman met ti lwil cho. Ti lwil cho. Ladan. L ap pi gou toujou. Waw! Epi men manje a, guys. Waw! M bay manman m 20 sou 20. Tèlman manje a bon. Waw! E bay m 20 sou 20 menm.